Hello guys, kijan nou ye? Kijan nou ye? Mwen swete ke nou anfòm e nou di mèsi avèk tout moun ki deja anndan platfòm lan e ki ap itilize zouti sa ki se Signal Generator an avèk Bonbot. E nou ankouraje tout moun ki poko gen zouti an e vini fè yon nouvo eksperyans. E m panse ki kapab gen anpil bagay a note si an ka ou itilize zouti an avèk sajès e jan ke nou menm nou rekòmande l. Pa bliye ke jodi a se dènye jou pou pwofite de pwomosyon sa ke nou gen an, ki se peye 2 mwa epi benefisye yon mwa gratwit. So, pou nou avanse, nou konnen nou toujou gen yon randevou espesyal ansanm avèk mwen a chak fwa ke gen yon update ki sòti, mwen menm mwen toujou kontan pou mwen kapab enfòme nou de update lan e eksplike nou kòman sa mache, jis pou nou te ka gen plis gid. So, pou nou itilize promo code la, se free month, so imedyatman aplike l, m panse ke you are on your way to go. Pa bliye ke si ke w ap itilize zouti sa, ou ta remake, ou still underwater, ok? Ou toujou anba dlo, ou poko ka wè kòmsi rezilta ou ta bezwen an, oubyen ou ta renmen pi pèfòman toujou. Sonje ke sa li menm se yon zouti, Chart Generator a se yon zouti, li fè analiz yo pou ou, men ou menm se ou menm ki disiplin nan. Jis, si ke ou gen pi fò trade ou yo, epi lè w pèdi, ou pèdi pi fò, ou pèdi pi fò pwofi ou, donk gen yon bagay ki pa mache. E nou kapab ede w, nou sanse gen disponibilite sa, ki se service sa, kote ke ou ka schedule nou, la lè ki pi bon pou ou, ou kapab schedule nou, si w vini sou sa ou nenpòt kote ou select time, w ap ka jwenn lè ki ap pi bon pou ou a, pou nou pale w an gwo kisa mache a ye, kisa binary option nan ye, kisa ki this, kisa ki that. So, m panse ke nou ap kapab schedule yon lè pou nou rankontre. E lè sa meeting lan se yon meeting k ap fèt virtually, k ap fèt vityèl. Epi nou kapab dezabiye mache a ansanm pou nou wè kijan ke nou ka mete plis aksan sou sa ke nou konn neglije yo. Ankò, ou menm ki gentan nan fanmi an, ou pa pou kò w, paske chak jou nou ap panse a bagay ki ka mye pou ou. E jodi a, m panse ke si w gade byen, w ap wè nou vin tankou gen yon sòt de smart money management, ki se yon sòt de session manager ki ede w e ki akonpaye w avèk session trading yo, ki yon ti jan fokis vrèman sou prensip yo. Pou byen di w, session manager a, li pa fèt nan lide pou ba w konsèy finans. Non, this is not financial advice. So, li jis se yon sistèm ki enkli anndan Bonbot la, anndan Signal Generator a, ki sèlman pou itilite moun ki ap itilize platfòm lan. Men avan ke ou itilize yon sistèm ke nou gen ki entegre, nou vrèman rekòmande pou teste li nan demo, avan pou wè ki jan de pèfòmans ke li ka ba ou, epi ou menm w ap ka jije ki jan ke ou ka ajiste risk pa w pou konnen èske sa se ap yon bon zouti pou ou pou itilize. Ok, so, sa ke nou pral revize jodi a, nou pral revize Session Manager sa, e ki diferan avèk tip de martingale ke moun yo ap fè deyò a. Kote ke sistèm martingale ki gen deyò a, sa ke li fè, imedyatman ou sanse nan pèt, ou pran yon desizyon ki pa bon, li fè w double risk ou. Li fè w double risk ou, epi l fè w repran desizyon sa ankò. Pandan ke ou nan pèt, li fè w double pèt ou. So, ki yon ti jan vrèman danjere, men gen moun ki itilize l trè byen, sitou jan ke m di w lan, disiplin lan se li menm ki tout bagay la, e gen moun ki fè pwofi avèk li, gen moun ki, sa pa mache. Men mwen menm, mwen sanse gen yon lòt sistèm ke mwen pote, ki petèt yon moun ki abitye avèk sistèm ki konn gen deyò a l ka panse se menm bagay, men imedyatman ke w ap itilize l, ki diferan. Kote ke li sèlman sijere w pou double, pou pran pi gwo trade, lòske ou nan gen, lè bagay yo ap byen mache, men lè bagay yo ap mal pase, li fò w koupe lan gen yo jis pou ka rekipere avèk plis pasyans e plis disiplin. So, jan ke m di w lan, se pa yon zouti ki di w men kisa pou fè, tout se sòt de rekòmandasyon. E nou pral gade kijan zouti a li menm li fonksyone, dekwa pou nou te ka wè èske se yon bagay nou ap kapab enplimante nan sistèm trading nou. Men ou ka toujou disregard it, bliye l si l te egziste, paske e sistèm sa, e pou scanner a, e trade generator a, li toujou ka fonksyone san ke ou pa t menm itilize trade manager a. Pou kounya la, an nou fon ti kanpe de auto scanner a, pou nou al fokis sou trade manager a, pou nou wè kijan ke sa li menm li fonksyone. An nou pretann ke an nou genyen 100 dola sou kont nou. Toujou fè si ke, guys, nou jere zewo sa, paske zewo sa l ap toujou la, pou value yo ka rete. An nou di ke nou genyen 100 dola sou kont nou, ok? Si w gen 100 dola sou kont ou, an nou di ke nou ta renmen fè yon pwofi pa sesyon, ok? Paske la nou wè ke nou gen sesyon, kantite sesyon n ap fè pou jounen an. So, an nou di ke nou ta renmen fè 15 dola pa sesyon, e nou vle riske, I'm sorry, nou vle riske 15 dola pa sesyon, epi nou ta renmen fè yon pwofi de 25 dola. An nou di nou ta renmen fè yon pwofi de 25 dola. Ankò, jan m di w lan, n ap jere zewo a paske si nou pa jere l, li ka fè nou fè ti kòve. E pandan ke nou di n ap fè 25 dola, depi nou fè 25 dola, nou fè target pou sesyon an, e nou ka fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20 sesyon pa jou. But nou vle pou nou kenbe objektif pwofi nou vrèman piti, dekwa pou nou te ka fè sa ke nou gen pou nou fè a, e pou n ale. Lan yon kont ki gen 100 dola sou li, fè 25 dola pwofi, se yon pousantaj ki ankò prè de 25%. So, m panse se quelque chose. E lè ke ou gon gwo account, ou pral wè se quelque chose. Epi, men konbyen tan nou ap fè sesyon an dire? Sesyon an l ap dire 30 minit. Sa se ou menm ki konnen. Pa egzanp, depi lè 30 minit sa li menm li rive, ou sipoze leve devan machin nan. Nou di nou pral pran trade sèlman lan pair ki peye a 92%. Ok, nou gentan genyen l, pair ki a 92%. Epi konbyen trade nou ap pran? Nou ap pran sèlman, pa egzanp, an nou di n ap pran 12 trade. Nou ap pran 12 trade, lan 12 trade nou pran pou nou ka fè yon pwofi de 25 dola. So, cool down, sa se youn nan bagay, se la disiplin nan antre anndan jwèt la, kote ke depi lè ke ou ap antre a, ou di sa se tan pou poz mwen. Pa egzanp, si ke m vini mwen fè 25 dola ke m te gen kòm objektif sou mache a, mwen ap mete konbyen tan cool down? Sa vle di, si nou di n ap mete 120 minit kòm moman poz nou, nou di nou ap fè 2 zèdtan nou p ap tounen sou mache a. An nou di ke nou ap fè 15 minit pou nou poze, pou nou bay tèt nou yon ti chans. Donk, imedyatman ou fin fè objektif sa, swa ou pèdi 15 dola la ki se stop loss lan, ki se risk ou an, sa w te deside riske a, oubyen ou fè 25 dola lan, ki se sa ke ou te deside al chèche a. Donk, de bagay sa yo, depi ke ou rive nan objektif sa, cool down nan li menm li ap di w, poze w ti tonton, ou fè pwofi de 25 dola ou te swete fè pou sesyon an. Donk, se moman pou pran poz. E imedyatman ke li ale an efè, sistèm lan ap tou lock, ou p ap ka jenere trade, ou p ap ka jenere ni manyèlman, ni auto scanner a, youn p ap itil jiskaske 15 minit ou te mete a, li fini epi li reset, epi l di w ale, ou ka antre pran lòt, kòmanse pran trade. So pou sesyon an, a chak fwa ke li reset, sesyon an reset, pa bliye ale mete l sou nonb de sesyon ke ou ye a, nimewo sesyon an, se sa k ap pèmèt ou gen track de tout sa k ap pase, men pou kounya nou kite l a 1. E pandan tout sesyon yo ansanm, y ap gen pou yo vin bay an tou PNL, ki se Profit and Loss, kòb ou fè pou jounen an an tou, oubyen kòb ou pèdi pou jounen an an tou. La l ap ba w kantite trade ou gen pou jounen, pandan sesyon yo, e pou jounen an menm an tou. E si ke ou vle efase tout bagay pou l redemare a zewo, pa egzanp, ou tonbe nan lòt jou, depi ke ou vini sou reset, otomatikman l ap vini, l ap reset pou ou. So, e lan ka sa, ann nou gade kijan zouti a li menm li fonksyone. Pa bliye ke lè w peze reset, li ap sèlman reset Trade Manager a, men li p ap reset bouton sa pou ou, pou l di w, ban m pran trade pou kounya. E jan m di w lan, sa se pa yon sòt de opsyon ki pral anile pati sa. Ou ka itilize sa, ki se scanner a, san ke ou pa bezwen itilize sa. Men yon fwa ke ou mete sa an efè, ok, ou start, pa egzanp, ann nou di ke li tou di w, li rekòmande w, men a konbyen kòb ou dwe pran premye antre a. E dezyèmman, jan m di w lan, se pa yon konsèy finans. Sa se ou menm ki ap pran desizyon, ki konnen si ke w ap avanse nan lojik sistèm sa. E jan m di w lan, si ke ou rete disipline, se yon sistèm ki ka itil ou, ki ka fè w avanse. But, nou mete zouti an la disponib pou ou, se ou menm an gwo ki ap deside èske w ap itilize l oubyen ou p ap itilize l, men objektif mwen se fè w konprann e mete l disponib pou ou, pou itilize gratwitman anndan platfòm lan. Ou sèlman peye pou sèvis Signal Generator a. Sa ou p ap peye pou li apa. Konparativman avèk lòt moun yo ki konn gen sistèm sa, yo ap vann sèlman yon sòt de sistèm ki pou akonpaye w pandan w ap trade, yo fè w peye l. So, mwen mete gri sa pou. Ann nou di ke nou genyen sa ki ap mache la. Ann nou start scanner an. Pou kounya nou ap sèlman fè yon similasyon, men nou pa pral pran trade, ok? Nou gen scanner an ki ap mache. Right? So, ou vini, li di w pran grenn trade sa, epi li di w pran la 1 dola 25 santim pou ka fè objektif ou a. Ou vini la, pa egzanp, ou genyen l. Ok, li di w ke ou genyen, ou report trade sa kòm yon gen. Ou vini, imedyatman ou genyen nan pocket option ou, ou vini ou peze ou genyen. Ann nou di ke ou pran yon dezyèm grenn trade, ann nou di la nou te vini nou genyen, nou di nou genyen, men nou pa t genyen, nou p ap jwe avèk sa, n ap just kite escape, nou pretann ke nou te genyen sinyal sa. Lòt sinyal sa vin vini an menm tan, e nou genyen li, nou wè rezilta a tonbe nan pocket option nou, nou genyen l, ebyen nou vini la egzanp, nou di nou genyen ankò. Kounya li di w pran sa pou 8 dola. Ann nou di ke nou pretann nou te pèdi grenn trade sa. Epi nou vini la, nou di nou pèdi. Konparativman avèk lòt sistèm ki konn gen deyò a, imedyatman ou pèdi yon trade ou te pran pou 8 dola, li ta pral di w pran trade pou 16 dola. Wow! Sa li menm se la echèk la li kòmanse a, paske lè w pran l pou 16 dola, si sa ale byen, ou rekipere e pou tou an pwofi. Men si sa ale mal, ou vin plonje anba dlo, kote ke emosyon li menm pral kòmanse antre nan jwèt la, kote ke account ou an sanse pral kòmanse riske, ou pral kòmanse ap trade avèk an revanj, epi ou pral kòmanse nan pwoblèm. So, bon, imedyatman, ou antre la, ou di ke ou genyen sa, li di w, ok, pa bliye ke nou genyen pou nou pran 10 trade. Ya, se sa m panse, 10 trade, 12 trade n ap pran. Ou genyen sa, li di w pran sa pou 6 dola, ou regenyen sa ankò, li di w pran li pou 8 dola, an nou di ou genyen sa, li di w pran sa pou 7 dola, epi nou menm nou di nou pèdi sa. Imedyatman di n pèdi, l desann, paske mache a se gen dwa se bon, mache a pa bon. Pandan mache a pa bon an, nou pa ta renmen wè w k ap kontinye mete plis risk, mete plis lajan. Olye w al mete 16 dola nan yon grenn antre pou w repèdi l ankò, pou sa pase pi mal, nou menm, e sistèm nan li di w antre 3 dola pou wè. E si w antre 3 dola ou genyen, donk li menm li sijere w, li di w ann ale, ann pran sa pou 9 dola 55. E lè w pran sa pou 9 dola 55, si w genyen l, kounye a li di w monchè, pase pran sa pou 5 dola, e lè w pran sa pou 5 dola, si w pèdi l, li di w ann desann pi ba. E si w ta pèdi sa ankò, ann nou di nou pèdi sa tou, pa vre? Si w pèdi l, li di w ann pran l pou 3 dola ankò. Nou rete stop la. Nou di nou genyen l, epi l di w monchè, sesyon an fini. Ou pa fè pou target ki se 25 dola w te swete fè a, men ou fè 13 dola 50, kote ke ou ka anrejistre l. Ok, ou fè 13 dola 58, men li lock. Nan moman la, w ap wè platfòm lan lock, kote ke wè, tout sa yo lock, wè, auto pause. Li lock, li di w mete ti dlo lan divan w, paske tout bagay sanse lock, ou p ap ka jenere trade, ou p ap ka fè anyen pou kounya jiskaske moman emosif lan pase, ou pase tout emosyon dèyè, epi li di w monchè, scanner a ap re-delock ankò, se a 8 è 28. Paske nou te jis mete l sou yon minit pou nou te ka ba w egzanp lan. Wè li imedyatman e 8 è 28 plis 20 segond lan rive, w ap wè anlè a pèch, li voye yon ti notifikasyon, li di w tout bagay reset kounya la, moman pou t al trade a revanj lan pase, oubyen moman kè kontan an pase, wè, tout bagay reset la, epi otomatikman, wè, li voye sinyal. So, lè ke kè w twò kontan, lè w genyen kè w kontan, li ka fè w fè anpil betiz, e an menm tan, lè ke w ap pèdi trade, si ke w pa gon sistèm ki pou lock account lan pou ou, li ka fè w fè anpil betiz. So, m konnen gen anpil nan nou la, malgre ke nou ap vin la, nou ap klike sou Start Session, ok? N ap klike sou Start Session, m panse ke nou ap toujou kapab vini, nou start li, e lòske li vini, li lock, ok? An nou mete yon grenn trade pou nou ba yon egzanp. E la, si nou te vle lock pou 30 minit, pou 2 jou, men sa li an t ap ka fè la. But lòske nou vini, nou di n ap pran 3 trade. An nou di n ap vin sou platfòm la, n ap pran 3 trade, epi nou start, ok, nou genyen, nou genyen, nou genyen, bagay la bon pou nou. Lòske sa li menm li lock, nou santi ke fòk nou ta al trade, nou ap pito pa rete swiv plan an, nou al trade pou kont nou. Lè sa, le pli souvan sa ka fini trè mal. So guys, se ti videyo sa ke m te pote pou nou lan update ki gen lan platfòm lan, e sonje sa m di w, e m vin sanse mete, vin gen plis opsyon pou ou ki disponib pou ka trade. Pa gen chanjman vrèman nan lojik pou sinyal yo vin jwenn ou, donk pèfòmans yo sanse toujou rete, men sof ke kounye a nou sèlman ajoute yon sòt de anti-volatilite, yon anti-volatilite anndan scanner a, kote ke lè gen yon seri de bouji ki pa stab, ki gen pil mèch, ki gen yon seri de bagay, jan de sinyal sa yo, li gen chans pou l bloke yo. E mwen menm, vrèman, avèk sistèm sa, mwen t ap sijere gade pou nou wè kijan ke nou ka itilize, ok, wè li restart, men sa ke m di ki vin ajoute a, wè li, gen yon anti-volatilite ki vin ajoute, nou ap ka wè li. E n ap wè pa t gen sa, timer a, time frame n ap pran trade la, nou ka seleksyone time frame pou nou jwenn trade la tou. E mwen menm, pou mwen avanse, m t ap vrèman itilize manual generator a, kòmsi mwen ale la, mwen chwazi asset mwen, imedyatman m chwazi asset mwen, epi m vini otomatikman mwen jenere trade mwen pou kont mwen. So guys, se te videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen swete ke li se yon zouti ki va itil. E sonje byen, jan ke m di lan, jodi a se sèlman jou ke ou gen pou pran sèvis sa a, pou peye 2 mwa yon sèl kou, epi ou jwenn yon mwa gratit. So, si ou gen yon moun ki ta enterese gen sèvis sa, l poko genyen l, so, pwofite de tan sa, e ou menm si ke se wobo sèlman ou konn abitye trade, ou wè moun ap fè kòb lan wobo, ou menm ou pa ka fè kòb, gon bagay ou pa t konnen, se petèt ou pa gen okenn konesans lan trading, so nou prè pou nou ansenye w, e tout tèm sa yo, se tèm ke nou menm nou prè pou nou devlope avè w lòske nou kwaze w lan one-on-one. So, guys, se te sa sèlman, e mwen swete nou pase bòn jounen oubyen bòn nwi. Bye bye tout moun.